menm? Tande byen wi. M di w baz, pandan ke mwen t ap antre epi m te wè yo. M di w baz, pandan ke mwen t ap antre epi. M di w baz, pandan ke mwen t ap antre epi m te wè yo. Epi yo di m vòlè nan lè nan kap la. M di jwenn yo, m ap pale ansanm avè yo tou. Paske yo pa ka nan kouri pou yo dèyè m pa nan vòlè. Kounye a la epi gen yonn ki di m konsa o wi, pou m bwote machin nan. M mande l poukisa. Kounye a pandan m mande l poukisa, li di m konsa o yes fò m bwote machin nan paske m pa gen pyès, m pa gen okenn pyès nan men m, bagay sa yo fò m bwote machin nan. Kounye a, m bwote machin nan, kounye a la gen yonn ki di m konsa o, o yon sèl bagay m ka fè yo pa lage m, fò ke m ta asèpte kouche avèk yo toulèka. Kounye a la m di l yon vye koze. Kounye a gen yonn ki di kisa w di a, m repete menm koze a ankò. Kounye a la yo pran m yon kote la, m pa konnen tribinal. M ap swiv yo tou. Bonswa tout moun, kòman nou ye la, sa k ap fèt la? Kòman tout bagay ye la? E jodi a la m fè videyo sa spesyalman pou m di nou ke yon bagay yon zanmi m ki pase Sendomeng jodi a la. Yon nouvèl ki vrèman tris Sendomeng. Ou konn sa k fè m plis fè videyo sa? Avan m fè yon pòs sou Facebook, moun nan di, m di ke si yon moun gen yon moun pa l ki Sendomeng pou yo tcheke sou li. Epi gon yon demwazèl ke m rekonèt menm ki fon kòmantè, oh l Sendomeng, Sendomeng pa gen anyen. Demwazèl ou gen dwa di Sendomeng pa gen anyen, kote w ye a se wè w wè kòb ap vini sou, se sot la al nan biwo. Èske w konprann sa m di w la la? Konprann sa m di w la? Se sot la al nan biwo fè makèt, afè w, tout afè w byen regle. Men m gen dwa pot pale pou afè moun ki pa regle yo. Ok paske m konnen yon pakèt ayisyen ap mal fonksyone sendomeng yo paka bouje dominiken ap ba yo pwoblèm imigrasyon polis ap ba yo pwoblèm m pral baw prèv m pral baw prèv sak pase yon zanmi m jodi a la ok m pral baw prèv sak pase yon zanmi m jodi a sendomeng yon demwazèl dominiken soti menm pou yo ta kouche l ok jèn ti demwazèl dominiken yo soti pou yo ta kouche jèn demwazèl sa. Ki se zanmi m ok se nan pale li menm menm fèm vin konn sa m di m paka pa fè video a e m gen prèv map baw tande voice li bon li te dim li nan pòs polis la pou kounya m pa konn kote li ye ok polis yo vle kouche demwazèl yo jèn demwazèl yo ayisyèn yo ki nan sendomeng ok map baw tande voice la apre sa m pral kòmanse pale. Ok. Pase lè yon moun ap pale, fòk nou konprann. Sikonstans Sendomeng la, anpil moun rete pase Ayiti, ensekirite a difisil Ayiti. Yo pa ka fonksyone, ok? Yo pa ka fonksyone anpil, m pral ba w tande. Tande, tande byen, tande byen, ok? Tande byen. Wè, sa se kote m t ap ekri la, m di l kòman l ye. Ok li dim mal li dim mal e ou bby kounya li dim konsa gen 4 polis ki fè yon derespektan avèl jodia ou tande wi 4 polis ki fè yon derespektan avèl jodia li depi yèswa nan antre lakay li depi yèswa genlè se depi yèswa nan antre lakay li yo al ansanm avèl nan pòs la ok m mal baw tande kounya lèm ekril m dil sak koz sa. M di l kote l ye la menm, tande byen wi. M di w baz, pandan ke mwen t ap antre epi m te wè yo, epi. M di w baz, pandan ke mwen t ap antre epi. M di w baz, pandan ke mwen t ap antre epi m te wè yo, epi yo di m vòlè nan lè nan kap la. M di jwenn yo, m ap pale ansanm avè yo tou. Paske yo pa ka nan kouri pou yo dèyè m pa nan vòlè. Kounye a la epi gen yonn ki di m konsa o wi, pou m bwote machin nan. M mande l poukisa. Kounye a pandan m mande l poukisa, li di m konsa o yes fò m bwote machin nan paske m pa gen pyès, m pa gen okenn pyès nan men m, bagay sa yo fò m bwote machin nan. Kounye a, m bwote machin nan, kounye a la gen yonn ki di m konsa o, o yon sèl bagay ki ka fè yo pa lage m, fò ke m ta asèpte kouche avèk yo toulèka. Kounye a la m di l yon vye koze. Kounye a gen yonn ki di kisa w di a, m repete menm koze a ankò. Kounye a la yo pran m yon kote la, m pa konnen tribinal. M ap swiv yo tou. Èske w tande? Yon jèn ti demwazèl wi, li nan petèt prèske yon ventèn, 22, bon m pa kwè li gen plis ke 22 zan. Ok? Bò devan lakay li wi, polis yo wè l, yo sèlman kanpe l. Ou tande sa m di w la? Yo kanpe l, yo di yo pral ansanm avè l, yo mande l pyès li. Yo di yo pral ansanm avè l, pandan l moute machin, yo di l moute machin nan, li moute machin nan. Yo di l konsa, 4 wi, yo di l konsa, se 2 chwa l genyen. Se sof li al ansanm avèk yo oubyen yo toule 4 asepte pou yo pase sou li, pou yo kouche l. Èske w tande yon sikonstans? Èske w ta nan yon sikonstans kounye a la pou, m pral di w yon bagay, ban m di w yon grenn sekrè. Pa gon grenn moun, pa gon grenn Ayisyen, menm si l ta gen viza, menm si l ta, bon, menm si l ta gen rezidans isit, k ap byen viv Sendomeng, depi se Molino ou ye, depi w se Ayisyen, pa gon grenn, menm si w tande ou te atis, ou te kèlkeswa sa w ye, atis, ban m di w yon bagay, gen bagay moun nan gen dwa pa chwazi di pou moun pa wè mal li, men pa gen okenn Ayisyen ki ap byen viv Sendomeng, tout Ayisyen sou strès. Ayisyen kache paske gen ensekirite, nou pa gen leta, nou pa gen peyi, yo oblije pou pwoteje lavi yo, pou prezève lavi yo, yo oblije fè tan yo andedan kay. Yo oblije gon strès ke y ap jere. Men pa gen okenn Ayisyen ki ap byen viv. Èske w tande? 4 polis yo di l konsa, se sof yo asepte, li asepte kouche avèk tou le 4. Ou tande sa m di w la wi? Pou li menm, pou yo fè la al antre lakay li. Èske w tande sa m di w la la? Èske sa se jistis? Kote, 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 kote leta peyi nou? Kote leta ayisyen? Kote Ariel, kote dcpj, kote, kote tout lòt yo, pnh? Poukisa yo pa met sekirite nan peyi a? Antouka se ti bout video sa m te pote pou nou. M pral fè nou, m ap fè nou konnen tou, m pral plis fokis pou m ban nou enfòmasyon avèk prèv, avèk prèv k ap pase nan Sendomeng ok. Mèsi anpil. Bye bye. Se te Fòdo.